Hello. Mèsi dèske w pran tan w pou w kapab vin sou paj sa a. Mèsi dèske w pran yon ti tan pou w ka gade videyo sa a. Jodi a nou vle pale w de enpòtans HTML genyen lan mond pwogramè a. Nou ka di tèt nou, bon, poukisa pou m aprann HTML nan tan sa a, si ke gen yon pakèt tool, yon pakèt software, app ki egziste pou m kapab pwodui yon website an kèlke zè? Ebyen, menm si genyen tool, genyen software, gen app pou kapab fè yon website nan yon ti tan, konnen HTML la, li enpòtan. Nou kapab ba w plizyè rezon. Petèt yon douzèn. M t ap gade pou m wè tout rezon yo. M wè nou kapab gen 10 oubyen 12. Men, n ap ba w de. Ou sonje lè DOS te parèt? Bon, e DOS kapab pa vle di anyen pou anpil nan nou ki pa jenerasyon m. E DOS se Disk Operating System. Se li menm ki te fè konpitè demare lontan. Guess what? Se toujou li menm ki fè yon konpitè demare. Sèlman, yo sèvi avèk li pa dèyè Windows, ou pa wè l. Men tout sa ki te egziste lan DOS yo, yo toujou egziste lan Windows. Mwen menm, mwen konn sa paske m te konn DOS. E lontan, pou w kapab fè yon konpitè mache, lè sa te gen diskèt, pou w ap chanje diskèt, lè m ap pale epòk 80, 80 yo, 80, 90, early 90, fòk ou te konn DOS. Ebyen, si ke nou bezwen genyen menm enpresyon sa, menm santiman sa ke lè ke nou devan yon konpitè, kòman pou nou konprann kòman konpitè a mache, pou nou kapab depane konpitè a lè ke li gen yon ti pwoblèm, ebyen se menm bagay sa a DOS te fè pou nou an, HTML ap fè pou nou. HTML pèmèt ke ou konprann sa k ap pase dèyè software. Don't get me wrong, alò, pa panse ke m pa konnen enpòtans software yo, app yo. Wi, yon app, li se yon shortcut pou kapab fè sa ke ou genyen pou fè a rapidman. Men, li pa pèmèt ou kreye yon website, yon web page ki orijinal. Si ke w ta renmen, kounye la, lè ke w fin sèvi avèk yon aplikasyon, yon tool tankou WordPress, pa egzanp, ki online. Ou kreye yon web page, ou kreye yon website, trap de. Ebyen, pou l pa sanble avèk pakèt lòt ki egziste yo, paske tout lòt sèvi ak menm bagay la, ou pa vle l menm koulè a, ou pa vle l gen menm shape la, ou pa vle l gen menm konpòteman an, ebyen, kisa ke w ap fè? Ou pral nan back end lan, ou pral pa dèyè aplikasyon an, epi ou pral modifye l ou menm, selon gou w, selon taste ou, selon imajinasyon ou. Sonje, yon pwogramè se yon moun ki gen imajinasyon. Yon pwogramè se yon moun ki kreyatif. Espri kreyatif sa a, imajinasyon ilimite sa ke w genyen an, pou ka sèvi avèk li, men fòk men w. Yon pwogramè se yon atis li ye. Ou sèvi ak men w, ou pa gen yon penso. Ou gen yon klavye nan devan ou, e se klavye sa a ki pral eksprime sa ki ap pase nan tèt ou a. Men pou w kapab bay koulè sa yo, pou w kapab bay fòm sa yo, fò ou kapab konprann langaj la ke yo rele HTML la. Dèfwa, ou pral oblije chanje fòm paj la. Genyen kèk kwen, kèk kònè, ou pral modifye. Gen foto, ou pral fè pi gwo, ou pral ratresi, ou pral mete nan ankadreman. Gen koulè w ap elimine, gen koulè w ap fè vin pi fonse. Tout bagay sa yo, pou fè yo, fòk ou konprann kòman HTML la mache. Menm si ou pa ta vle yon web pwogramè, ebyen nan tan sa ke nou ap viv kounye a la a, nou panse tout timoun depi nan primè ta sipoze genyen nosyon HTML, paske se konsa mond lan ap pral evolye. Ap rive yon lè ke kèlkeswa sa ke w genyen lakay ou a, li pral genyen yon LCD ladan li, e pa dèyè li, li pral genyen programming. Li kapab HTML, li kapab PHP, li kapab langaj C++, li kapab Java, men tout yo genyen menm command yo ke yo modifye pa rapò avèk ki langaj w ap fonksyone a. HTML se langaj de baz programming li ye. Se li menm ki parèt pi fasil, pa vre? Men se li menm tou ki pèmèt ou kapab fè yon seri de bagay san ke ou pa bezwen avanse nan lòt langaj ki pi konplike yo. Sof ke m ap di nou, pou w kapab metrize HTML, pou w kapab metrize fè website pito, w ap bezwen de lòt eleman, w ap bezwen konnen at least, ou pa bezwen metrize non, men w ap bezwen konprann at least de lòt eleman. W ap bezwen konprann CSS, ki se Cascading Style Sheet, avèk JavaScript. Kisa CSS sa fè? Li pèmèt ou kontwole kòman, a kisa website la ap sanble. Epi JavaScript la, li pèmèt ou kontwole konpòteman website la. Donk, si ke w konprann HTML, ebyen, kisa ke w fè? Ou kòmanse, ou gen ide a, ou kreye frame nan, ou kreye sa ke ou demare, ou ba l yon kòmansman, epi kounye a la, CSS la avèk JavaScript la, li pral pèmèt ou kapab avanse pi rapidman. Wè, se shortcut yo ye. Men si ke w pa konnen yo tou, se trè byen, wi. Paske HTML la pèmèt ou fè ni sa CSS la fè a, ni sa JavaScript la ap fè a. Sèlman l ap pran plis tan. Donk, li enpòtan ke si ke w nan domèn teknoloji, ou konprann HTML. Si w se yon businessman, w ap bezwen website. Men lòske ou ta vle di yon moun men sa ke w vle fè a, ebyen, si ke w ka kominike nan langaj moun nan, nan langaj pwogramè a, avèk li, l ap pi fasil. E definitivman, si ou ta vle pou djòb ou dezòmè, se ta web page pwogramasyon, ebyen definitivman, fòk ou konnen HTML. Menm si w ap sèvi avèk software, menm si w ap sèvi avèk tool kòm Shortcut, fòk ou kapab metrize langaj sa. Well, nou p ap pran tan twòp jodi a. Nou ankò remèsye w dèske ou pran ti tan sa avèk nou. Tanpri, share videyo nou yo sou page Facebook ou oubyen YouTube ou, epi like page nou yo pou plis moun kapab wè yo, pou plis moun kapab gen aksè a kou sa. Nou apral woule avèk kou a. Pa bliye. pratike. Pratike, epi m garanti w, lè kou sa fini, w ap tèlman gen gou pou HTML, anpil nan nou k ap chanje pwofesyon. À la prochaine.